an tèlman bo ti gason. M pral chèche wè kote m wè l pou m pale avè l. Paske sèl li menm ki nan panse m. Sèl li menm m wè k devan m nan la. Te m leve pou m al wè kote m wè l paske moun m te gen randevou avè l la, l pa janm vini. Paske l gentan pa nan may mwen, se sa k nan may mwen. Widiana? Lètil matant. E m pa tande vwa w andedan menm. Ou lave chodyè yo deja? Wi. Enben deplase non. Oh. Chita la pou nou fè yon ti pale cheri. Ou manje? M fè sa wi manmi. Ah ok. Apre sa, sa w t ap regle andedan la? Mwen te chita jis m t ap gade yon bagay anndan. Se vre? Ya. E ban m di w cheri. E kòman ti jenòm lan, m wè m pa janm wè l depi lòtrejou. Oh manmi, ti gason an la wi. Jis nou pale men li pa tèlman gen tan paske li gen kèk ti travay y ap fè pou lemoman. E sa fè nou pa wè ase souvan, men nou toujou pale nan telefòn, li toujou mande pou ou wi. Se vre cheri? Wi. Ah ok. An palan de sa cheri, m renmen ti jenòm lan anpil. Ou renmen l? Oh aman manmi, m vrèman like li, m tèlman renmen l, m pa konnen men m pa di m renmen l pase tèt mwen non. Men anfen, se waw, paske l ka ede m. Se vre? Wi. Men ban m di w, Zanmi sa yo m wè w genyen an cheri, fò w ta fè pridan ansanm avè yo paske ou konnen anpil jèn fanm deyò a, ou pa fè yo konfyans ansanm avèk mennaj ou. Vrèman manmi? Wi. Epi, m tèlman fè zanmi konfyans, m pa konnen menm, paske zanmi m genyen an jis, tèlman m pran l kòmsi se Ann paske m pa panse ke l ka pran mennaj mwen non menm. Pou jan nou alèz, m toujou pale, jan ke m ap konpòte ansanm avèk ti gason an, li toujou pote de konsèy pou mwen. Kidonk, m pa panse l ka pran l, manmi. Non cheri, chak jou m di w sa, m di w menm se Ann Dynastie, pa fè l konfyans ansanm avèk mennaj ou. Oh! Manmi! Wi cheri, m di w sa. Pa fè Ann Dynastie konfyans ansanm avèk mennaj ou paske gen anpil jèn fi deyò a, anplis tou pa pale jan mennaj ou konpòte ansanm avè w paske y ap pran l nan men w, pa fè kenn zanmi konfyans ansanm avèk mennaj ou. Vrèman manmi, ti sè m nan pou m pa fè l konfyans avèk mennaj mwen an? Wi, yon egzanp mwen ba ou. E alò? Men cheri, sitou pou ti demwazèl sa mwen k ap parèt la, m pa renmen fòm tèt li menm ditou ditou. Vrèman? Wi. M pa rete kwè l ka pran mennaj mwen non men manmi li toujou ap konseye m, donk M pa panse ke l ka pran l. Mezanmi sa yo pou ou menm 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 menm. Ebyen dakò manmi, sa w di m se sa. Bonswa cheri. Kòman w ye sista? Anfòm wi sis e ou menm? Byen. Sa k pase? Ou konnen yo voye m tounen pou kòb lekòl la. Oh sista, sa fè tris wi. Anpil, paske m vrèman santi m imilye lekòl la. Bon m di w, imajine w tout timoun chita, y ap pran nòt, mwen menm m pa kapab. On direktè a parèt, li jis mete m deyò. Oh, m pa gen kòb lekòl, m pa bezwen antre bagay sa yo. M byen pitit mwen, m pa sa m fè, m pa anwo, m pa anba. M pral gade vè pita m pral kote yon moun deyò a pou m wè si m jwenn yon ti kòb lekòl. Menm se moso a epitou m ap voye, m ap ba ou l pou w al pote l nan lekòl la. Manmi, m prèske bay bagay lekòl sa vag wi menm nan. M santi m vrèman dekouraje ansanm avè l. Enben cheri, m pa ka di w bay vag, m pa ka di w pa bay vag. Lekòl la se li pou ede w, ou pa gen papa. Ou pa gen grann, ou pa gen granpapa, se sèl mwen ou gen k ap ede w. M pa ka di w bay vag cheri, paske se m fè tout sa m kapab pou m wè si m ka fin peye rès lekòl la pou ou. Ebyen ok manmi. Dakò cheri. Dakò. Ebyen chita non Ann cheri, ou pa la ki mara, m ap fè w antre andedan. Dakò manmi. Waw. Sista ou te vrèman manke m. Mwen menm tou cheri. Wi, an pasan, di m non. Kòman ou fè tounen lekòl la, sa k pase pou kòb lekòl la, sa vle di sèlman. Bon, direktè a te gentan di l ap kenbe w. Pou sèl sa. Pou sèl sa l kenbe m kòb lekòl la. An pasan, gon bagay pou m di w. Esplike m non. Ou wè mennaj mwen te vin la? M vrèman apresye l anpil. Sèl sa m ap di mama cheri. Ou wè mennaj sa w genyen la? Wi. Pa janm fè zanmi konfyans ansanm avè l. Poukisa pou m pa fè zanmi konfyans? Pa fè zanmi konfyans. Oh, sa w ap di m konsa sista? Kòman sa m ap di w konsa cheri? Sa vle di ou panse, ou panse, ou panse a pran mennaj mwen nan men m? M panse l ka pran l nan men w cheri. Oh, enben. Sista. Wi. M kwè manmi m pale ansanm avè w pou bagay sa wi, pa fè zanmi konfyans. Anpil wi sè m. Ebyen ok. Ebyen sista, kòm ou konnen m sot lekòl la m fatige anpil fò m al chanje rad la sou mwen. Vrèman, mwen osi paske m pral fon ti sòti, m pral chanje m tou wi. Ebyen ok cheri, pa rete non. Non. Dakò cheri. Pa ditou. Dakò, je t'aime sis. Dat m fin nan peyi sa m pa janm fon ti sòti. Genlè ban m rele yon zanmi m pou m ka fon ti sòti. Alo? Wi, kòman w ye, sis? Mwen anfòm, cheri. Wi, kilè w rantre la? Dat m pa wè w. Wi, baby, mwen fèk antre la. Ban m di w, nou ka wè jodi an menm. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. M te byen anvi wè w. M ap tann ou. Pouchon! Yo! Sa w ap fè la menm? On ti dòmi m t ap fè la wi menn. Ey non frè, la nou soti dan la wè si nou jwenn yon ti bagay pou nou manje. Oh, ou gen kòb menn? N ap chita deyò a monchè. Bon, ou pa gen kòb monchè. Ann ale monchè, n ap chita deyò a. Pa fòse non menn. Mezanmi m tèlman anvi wè Lil la m pa konnen menm. M pa janm wè ti gason Cheri, sa kite m. Ou konnen m jalou. Widiana! Vin a yon chèz pou mwen non, silvouplè. Oh waw! Yon fason bebe, sa k regle? Ah, non, sa fè m pa t vin kote w. Se yon bagay m annik te di konsa pou m pase pran l pou li. Sa bay anpil tan sa m pa t gentan vin kote w. E vre? Wi. An palan de sa cheri, ou byen vrèman bèl. Vrèman? M kontan wè w. Mèsi. Bizou. Gade sa manmi, cheri. E pa m pa wè ni sè w la, ni manmi. Sè m nan te sòti, bebe. Se vre cheri? Wi, yo pa la. Mache twòp wi nèg, an nou chita la nou frè. Yo, e pa pou ta di a manti vre non men, daprè tan m mache la m pa janm jwenn yon moun ki ban nou yon ti kòb non men. M te kouche kouche m fè m sot deyò a menm. Yo te gentan kouche kouche anndan menm. Ba sa m ta fè la. Pa anwo m pa anba. Ni mwen tou. Maten m pa jwenn yon tifi ban m yon ti. Oh yo, mon tifi anba la li mande vin fini. Ta ban nou li wi. Men l ap vin anba. Yo, ou menm ou ki mande. Cheri m nan. Kilè bèt ou ka vin 85 goud? Ban m ti bagay, nou pa pa pale nan telefòn. Men poukisa nou 25 goud ou mande? Si nou pa gen, ou pa gen. Ou pa ka chache travay pou fè? Si te gen travay, m pa t ap janm mande w nan lari a. Yo! E pa ti yon ti dam nan pa fin nou la non men. M te di w m p ap mande l, w ap fòse m mande l. Jan mwen ya m panse se yon bon timoun e poutan. Ou fè di m bagay sa wi men. Se anben. Se lavi. Oh ma chérie, kòman w ye? Anfòm cheri, e ou menm? Anfòm gras a Dye. M tèlman te anvi wè w, sa se yon lòt bagay. Oh, sa w gen w fache konsa menm? Ou gade ti salopri ki sot deranje m la wi. Nan ki sans? Y ap mande m kòb. Poutèt y ap mande w kòb yo deranje w? Yo pa ka al chache travay pou yo fè? Ebyen ou pral montre m yo? Ann ale non. Dakò. Montre m yo non pitit. Men ti mesye an wi. Oh oh! Kounye a w joure yo pitit? Wi oh. Oh oh, nan lavi an toujou gen sa yo ka pa gen kapasite pou yo ede tèt yo. Y ap chache travay pou yo fè. Oh oh, men e pa tout moun ki ka jwenn travay. Ah, ok. Fò pa konsa, fò pa konsa nan lavi an paske ou menm sa te ka rive w tou. Konsa? An palan mesye, konbyen kòb nou te mande l? 25 goud. Ebyen ok, sa pa pwoblèm. Men n a pataje l nou de. Mèsi anpil. Dakò. Travay pou nou manje nou menm. Ou konnen Witnaily, m vrèman apresye ti nèg m bay kòb la. Kote sa ou renmen an ou menm? Oh, pa di sa, m vrèman apresye l, paske lanmou gon jan l manifeste yo, pa gen moun ki ka konprann li. Ou pa gen gou monchè. Yes, mwen gen gou. Imajine w, yon bon ti gason li ye. Wè si l nan okipe la, se waw. Oh. M vrèman apresye l, sa di. M pa pran kou d'sang pou yo. Epi tou mwen menm mwen renmen l. E vre. Ak tout kè m. Oh. Bebe. Ou konnen m vin la, m vin la, ou tèlman bèl. Kite nou fè yon ti foto cheri. Oh, se pa grav. Ou pa renmen l cheri? Je t'aime. Mon frère. Bonsoir chérie. Kòman w ye? anfòm, Lili. Oh, dat m pa wè w. Ah, m sot vin la, m ap mande pou ou, yo di w pa la. Ou konnen m te fè yon ti sòti, m pa ka ret chita nan kay la fasil. Ah, ok. Dakò, apre sa tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm. Fanmi anfòm? Wi. Dakò, cheri. Dakò. Anfòm, gras a Dye. Dakò. Ok, m anndan, wi. Dakò, sè m. Ok. Cheri. Ou konnen m vrèman swaf. Vrèman, bebe? Pito achte yon bagay pou mwen. M pral achte yon ji pou ou? Dakò, manman. Dakò, bebe. M vrèman renmen mennaj mwen wi. Li toujou prè pou satisfè m ak tout bagay. M di m swaf, l achte yon ji an pou mwen. Oh, bonswa. Bonswa, cheri. Oh, Timara pa la? Non, Timara pa la, cheri. Ou mèt chita. Pa la, li pa ko ap vini? Non, Kimara pa la, cheri. L achte yon ji pou mwen. M konnen ki nan wout l ap vini kanmenm. Ou si sa l pa ko ap vini? Li poko ap vini. Depi lè m wè w la, m tèlman renmen w. Non. M vrèman apresye w anpil. Cheri, rete. Ou se yon nèg ki nan lespri m anpil, anpil. Ou manke m anpil, wi. Ou ka ban m nimewo telefòn ou, silvouplè, cheri? Non. Silvouplè, fè sa pou mwen non, bebe. Tanpri. Non. Wi, cheri, fè sa pou mwen non. M di wè m gentan menm bo m anvi bo la. Tanpri. Bon, Kimara pa la, manman mennaj li konsa. Depi se la, li pa rete kay Kimara. Gade ti bagay lèd la. Ou wè cheri, silvouplè banm nimewo telefòn ou, mwen renmen w anpil, mwen wè men Kimara pase m, epi se ou ki pral nèg dous mwen wi. Men Kimara vini cheri. M wè Kimara pa menm bèl menm, pi bèl pase Kimara, silvouplè cheri, ban mwen non bebe. Men Kimara vini. Ok dakò. Oh, bonswa. M te vin wè de lòt jou m pa wè w. Kòman w ye? Anfòm. Anfòm madanm. M sot achte ji pou mennaj mwen. Pou l gen fòs pou l ka bay ou pi byen. Men non baby, kenbe. Wi, pou l ka bay mwen pi byen paske m kontan cheri, byen jere ti gason an paske ou konnen gen fanm deyò a, yo ka pran lanmou paske yon bo ti gason. Kimara pitit, ou wè sa k sot fèt la. Kisa? Kèt!